La team, kòman nou ye? Jodi a 22 desanm, pa ret anpil jou pou ane a fini. Gen yon gwo dega ki pase nan vil Senmak, ki te ka koz anpil moun mouri, anpil moun blese grav. Men erezman, Dieu soit loué, pa gen okenn moun viktim. Kisa li ye? Sou wout Pivè la, genyen plizyè pye sabliye. Depi nou piti nou leve jwenn yo. Menm paran nou, granparan nou, di nou ke yo te toujou wè l depi yo timoun. Ebyen gen youn ladan yo ki sot tonbe nan wout la. Li te 6 è di maten. Erezman, Dieu soit loué pa gen okenn moun viktim. Te ka gen anpil rèl, men jan nou di w lan, nou aprann ke se yon sèl moun ki gen yon ti egratinir. Donk, te gen plizyè moun sou wout lan, plizyè jenòm ki t ap mete men pou yo te kapab eseye deplase l avan ke otorite konsène yo te vini sur place. Nou pa konn pou ki rezon sa pase, men nou kapab obsève la jan li kre, petèt se sa ki koz li tonbe. E li la lontan lontan jan nou te di w deja. Ebyen, nou p ap rete anpil, nou te jis vle pataje ti enfòmasyon sa avèk ou. Wout lan te deja lib lè nou te retounen. Nou konnen l'union fait la force e mesye yo te mete men vrèman. Bye bye, à la prochaine et bonne fête de fin d'année!